m pa gen moun, m pa t kouri, m pa konn èske te gen moun ki sove avè m. M pa gen moun ki te sove avè m, men m rekonèt plizyè pati. Mwen rekonèt nenpòt twa pati, m pa konn kiyès ladan yo, men mwen m pa gen moun, mwen m pa t kouri mwen menm. Mwen di kote m te ye, m te kwase. Wi, lè yo di sa, lè m moute, nèg yo, alò se tan nou pral fè yon lè fè nwa, nèg yo genlè p ap rete. Yon lè m ap di nou vwazen misye nan. Schiller Louis, si m pa ta di w sa, konnen se ipokrizi. E bò isi a, sèt, nou pa tribinal, nou pa la pou n ap di si w koupab ou pa. Nou senpleman ap raple sa ki di. Nan minit m ap pale avè w la la, omwen m gen devan m nan la 5 mesaj. Se pa de sitwayen lanmda. Mwen m ka deside pa site yo. Men se de moun ki trè koni nan zòn nan. Gen de notab, gen de zòm dafè, gen de zòm de lwa ladan l tou. Pa egzanp, m ap li yon mesaj pou ou an fransè. Schiller est très connu de ces trafics d'armes dans la frontière. Donk sa se yon avoka, yon moun ki trè avize, m p ap site non li, ki di m sa. Donk m panse ke ou menm w ava defann ou lè dcpj li menm li sezi de kesyon an e lè ankèt la li menm li demare o nivo de la jistis e ayisyèn e la polis egalman. Schiller di li pa konn papi, apre sa l di l konn 3 papi. 3 papi? Ou konn 3 papi, Schiller? Wi, mwen konnen 3 papi, wi. 3 papi, ok. Men mwen konn gen ki se zanmi w, gen nan papi yo se zanmi w. Bon, gen yon papi ki te lakay mwen, nou pa bon zanmi, nou pale konsa konsa, men nou pa gen yon alyans ke kòmsi antre nou chak jou pou nou pale. Men moun ki pre m, m rekonèt li, gen papi kwafè, gen lòt papi nan bouka, m rekonèt yo nòmalman. Papi kwafè yo. Papi kwafè. Papi kwafè. Yes. E li k zanmi w. Non, non, papi kwafè, li tout kole kole. Yo gen nimewo m, tout zanmi. Ou konprann, lè m zanmi se moun byen li rekonèt mwen, mwen m pa gen moun ki pa rekonèt mwen nan bèl ade, tout moun rekonèt mwen. Ok. Men mwen m pa gen kòmsi m pa kolad ansanm avè l, ou konprann? Dakò, dakò. E katouch yo arete Manessa avèk li a, se katouch fizi 12 oubyen Galil? Non, m pa konnen non. M pa konnen non paske m wè yo, mwen m pa konn ki kalte katouch yo ye. M wè grenn yo long men m pa konn ki kalte yo ye. M pa ka li yo paske kote mwen ye a m pa ka li yo. Pou yon moun ta konn sa, fò w ta wè kalib la pa te tèl bagay. Zanmi an m pa gen kontwòl. M pa gen kontwòl. E 12 ou achte a, ou poko achte, kòm ou di ou poko itilize, ou poko achte katouch pou li tou? Non, m poko. M poko, men sa m pral fè avè l? M pa di w, lè m ap pale a plizyè zanmi. Bon, w ap itilize l piske w gen otèl. Ou di se pou otèl la w achte l. Ou pa ka di sa w pral fè avè l. Non, mwen di w ke non, pou otèl la, men m pa achte pou m sèvi. Wi, men de tout fason, w ap achte katouch pou li. Padon? W ap achte katouch pou li. Ki sous ou gen pou w achte katouch pou 12 sa a? Si m di sa? Ki sous ou gen pou achte katouch pou 12 sa a? Piske de tout fason, lè w ap itilize, fò w itilize l pou otèl la. Si m ap achte katouch pou li? Ki sous ou genyen? Ebyen non, depi l vin gen papye, menm moun ki te vann mwen li an, li ka fè m jwenn katouch pou li wi. Paske depi l gen papye li menm, papye, depi l gen papye pou l sèvi, li ka fè m jwenn katouch pou li alèz wi. Donk li se yon moun ki otorize pou itilize. Paske tout bagay la legal nan panyòl, ou ka achte katouch. Zam nèg nan panyòl pa menm jan avèk Ayiti. Depi w gen zam ou legal, ou e alò zam legal la si se yon 12 li ye, ou bezwen 2 grenn katouch, 3 grenn katouch, y ap vann ou li. Rete la avèk nou, Schiller. Nou pa pral fè yon tak o tak non, men n ap pral mande Joachim Ivanowski, piske l ap tande w la. Joachim, ou tande Schiller ki di ke se pa li menm, li pa gen anyen pou wè nan dosye sa a. Wi, m t ap tande e bon, m ap salye oditwa e radyo Tele Karayib. Donk se yon plezi pou ke mwen menm tou, mwen fè yon ti entèvansyon sou Radyo Tele Karayib. Donk se yon plezi pou ke mwen menm tou, mwen fè yon ti entèvansyon sou. E madanm nan ki twouve l nan yon sitiyasyon fas ak yon apèl ke li te di m ke li resevwa de Schiller pandan li t ap rantre pou l al Beladè pou l al labank e ke Schiller te mande l pou li resevwa yon komisyon pou li e an tout inosans sou sa madanm nan di mwen, an tout inosans li fè e mete machandiz ke yo te di l yo vini avè l pou konstriksyon otèl la nan machin nan. E sa l te eksplike, l te eksplike trè byen ke e se te, yo te di l ke se te pou kesyon e bagay otèl la ki fè l, ki pran, ki fè l te pran l. E lè l ap rive nan pòt e pou li soti pou l al sou teritwa ayisyen an, epi se front kanpe l, donk se de la ke li pral konnen ke se te bal ke bagay ki te nan machin nan te ye, se te katouch ke l te ye. Donk sa vle di ou kenbe menm deklarasyon sa a toujou? Egzakteman, kenbe menm deklarasyon an, se pa li ki enpòtan, se ke. Menm nan oditwa ke nan ti pale ke yo te gen avèk Manessa, nan odisyon ke yo fè pou li, li se menm deklarasyon sa ke li fè. Donk, sa mwen di yo, m pa vle pou Schiller panse ke se mwen menm ki di yo, mwen repete sa ke Manessa li menm di. Paske mwen pa te ansanm avèk Manessa, mwen pa t la, gen de bagay ke an reyalite mwen pa konnen, mwen fè ke repete jan m te di l yè, Sa Manessa di. Donk Manessa li menm jiska mentenan li pa mouri. Li pa mouri e se nan gadavi ke li ye e jis prèv di kontrè e pwosesis e jidisyè yo ap avanse, y ap avanse nòmalman. Donk m panse ke gon tan k ap rive ap gen yon limyè kanmenm k ap fèt sou sa. Pou yo di wi se te entèl, non se pa t entèl. Delege. Men pa gon kesyon de wi. Delege, èske ou okouran ke madanm ou konn abitye transpòte zam pou Schiller deja? Non. Mwen pa okouran de sa. Piske mwen gen yon oditè byen avize ki ap viv Belladère ki fè konnen ke ou tèlman konnen ke Schiller ap itilize madanm ou nan transpòte zam de Repiblik Dominikèn a Ayiti, E sa pa gen lontan depi w bat madanm ou pou menm bagay sa yo. Ou ka konfime oubyen enfime enfòmasyon sa? Bat madanm mwen? Wi. Paske w tèlman konnen ke Schiller ap itilize l nan fè trafik zam de fwontyè la a Ayiti. Lè m bat madanm mwen, ou konn kijan m bat li, se lè m di l cheri ou konte pou mwen, mwen renmen w anpil, mèsi pou 2 bèl pitit ke w ban mwen, se konsa m bat madanm mwen. Quel gentleman. Ok. Bon, paske sa, se kanmenm, se pa de enfòmasyon ke nou verifye. Nou sèlman poze w kesyon pou w te kapab reyaji. Ok. Donk, ou tande Schiller ki li menm di ke se yon dominiken ki abitye vann gaz, ke se pou li madanm nou.